Pòtpawòl Konsèy Nasyonal Sekirite La Mezon Blanch la, John Kirby, di Etazini pa konnen ki kote Premye Minis ayisyen Ariel Henry ye. I'll let the Prime Minister speak to his travel, but I'm not aware that we have any keen sense of what his whereabouts are. Li di ma kite Premye Minis la di ki kote li ye, men m pa okouran ke nou, Etazini, konnen ki kote li ye. Kirby di jounalis yo ameriken ki ann Ayiti pa an sekirite e Etazini ankouraje yo pati. Pa rapò ak fòs sekirite miltinasyonal la, li di administrasyon an ap travay avèk manm Kongrè a pou avanse pwosesis la. We are working actively with members of Congress. I mean, I think we can all recognize that this is in our interest as well as the region's interest, and certainly the Li di nou tout rekonèt ke li nan enterè nou tou ak nan enterè rejyon an e sètènman li nan enterè pèp ayisyen an pou gen plis stabilite ak kalm nan peyi a. Kirby fè konnen Etazini ap travay avèk Kenya ak lòt peyi pou wè si yo kapab deplwaye misyon miltinasyonal la pi vit posib. Sandra Lemaire, VOA Kreyòl, Washington. Mission up and running as soon as possible. I just don't have.